lanmè, ou la w gen pou w pran nouvèl. M gen madanm, mwen gen pitit pou m bay manje, nèg yo revoke m nan lame a. Kisa w pral fè? Bon, kisa w vle m fè? Paske jan m reyalize jan nèg yo revoke m nan, se zam yo ta vle m al pran. Men yo byen konte, yo mal kalkile. M pa pral anfas lame. M pa pral anfas pèp la. M pral chache yon bagay pou m fè, pou m kontinye ede madanm mwen, ede pitit mwen. Men, se bandi yo bezwen m bandi. Se bandi yo bezwen m bandi. Paske se yon mechanste yo fè mwen. E se sa k fè tout moun ki bandi nan peyi sa, se sistèm nan k fè yo bandi. Mwen menm se yon bandi. Gaston yo revoke sou kote m nan la, se te ka yon lòt bandi monkonpè. M pa pral pran zam. M pa pral kanpe anfas nasyon an. Moun ki vle pran zam pou kanpe anfas nasyon an, mwen menm se sa yo voye m al fè. M p ap fè l monkonpè. M p ap fè l. Antoulèka Lanbè, m p ap rete.